Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Donk nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab kreye yon kont PayPal e answit, si toutfwa w ap viv nan Brezil, m ap montre w kòman ou kapab fè pou mete kòb sou kont sa. Nou prale. Ou prale sou Google, w ap ekri PayPal e pa kont, si se sou telefòn, ou kapab toujou e desann aplikasyon an e ou ka non sèlman enskri an liy san ou pa bezwen desann aplikasyon an, men si toutfwa ou santi l enpòtan pou ou, ou menm ou kapab desann aplikasyon an san pwoblèm. Ou ka telechaje l san pwoblèm. Ok, nou prale sou PayPal. Ok, enben kisa w ap fè? Ou menm ou pako gen kont deja, ou prale pou ouvri yon kont. Ou wè la, li afiche 2 paramèt ba ou. Li mande w èske se yon kont patikilye oubyen si se yon kont pwofesyonèl. Si se yon kont pwofesyonèl, sa vle di dans le cas où si se yon kont biznis ke w ap kreye ou menm. Donk, si se yon kont biznis, w ap nèke klike sou biznis oubyen kont pwofesyonèl epi w di avanse, sa vle di kontinye, ou kontinye. Epi li pral afiche paramèt yo ba ou kote ke ou menm w ap genyen pou ranpli yo. Fon ti pasyante. Ok. Ou kapab wè la, li mande w email. W ap mete yon email epi w ap kontinye pwosesis la. Donk, dans le cas où, si se ou menm pèsonèlman, se yon kont pèsonèl ke w ap kreye, w ap jis klike sou yon kont patikilye epi w ap di avanse. Ok, osito ke ou fin klike sou kont patikilye epi ou klike sou avanse, donk l ap vin parèt ba ou konsa. W ap jis bezwen yon email, w ap mete prenon, non, w ap chwazi yon modpas e w ap konfime modpas sa. Sa vle di w ap menm modpas ke ou te mete la, w ap remete l la. Ok, osito ke ou fin mete l epi w ap di swivan. Dakò? Donk, nou menm, se pwosesis la sa, donk n ap montre w li, e mwen prale sou kont pa m nan kounye la, jis pou m kapab montre w kòman l ap vin parèt ba ou. Fon ti pasyante, l ap konekte. Ok, jan w kapab wè la, mwen deja konekte sou kont PayPal mwen. Wè li? Donk, se, m te ka di, se yon kont ki konplè. Li gen yon pakèt paramèt ladan, li gen yon pakèt bagay ke ou ka fè, ou ka fè ladan. Ou kapab touche kòb ladan. Si yon moun dwe w, li kapab peye w pa PayPal. Konsa tou, si yon moun dwe w, ou ka voye, mande l kòb la pa PayPal san pwoblèm. Donk, se yon pakèt bagay ke ou ka fè ladan. Donk, ou kapab achte an liy, fè tout sa w vle avè l. Ok? Donk, kisa w ap fè an ka ou ou ta fin kreye konsa? Donk, ou kapab mete kont ou, afilye kont ou ansanm avè l. Jan w kapab wè la, mwen, m gen kont pa m ki afilye ansanm avè l. Donk, osito ke ou fin mete kont lan, ou ka mete yon kont bankè, ou, yon kont bankè, sa vle di yon kont, ou ka toujou mete yon kont, kòman m te ka di, yon kont de kredi, yon katon de kredi, oubyen yon kont, m te ka di dirèkteman yon kont bankè ki pa gen anyen pou wè avèk kont de kredi. Sa vle di, se yon kont ki kont nòmal. Ok? Ok, ann wè la. Si toutfwa ou bezwen mete plizyè kont, ou kapab toujou adisyone l san pwoblèm. Ale. Donk, si toutfwa ou gen yon kòb ki sou, ou gen yon kòb ki sou kont ou ke ou bezwen transfere l, donk ou kapab ale la, nan ferament, nan pati sa la, epi jis pou transfere l sou kont ou. Ou kapab transfere l sou kont ou san pwoblèm. Donk, kòm nou menm, objektif la, se pa kòb pou transfere, donk nou jis montre w li. Tankou la, w ap wè mwen m a 0 goud sou li, 0 reais, paske kont mwen an se an reais. E yon lòt bagay ankò ke ou kapab fè kont ou a an plizyè tèm. Ou kapab fè l an reais, ou kapab fè l an dola, ou kapab fè l, sa vle di, yon sèl kont lan, ou kapab touche plizyè fòm ladan. Ou kapab adisyone lòt tip daktivite ladan san pwoblèm. Ok? Donk, nou prale pou m kapab montre w kòman pou adisyone kòb la sou li. Enben, kisa w ap fè? Ou prale sou adisyone, ale, com boleto, prensipalman, sa vle di adicionar saldo com boleto. Enben, kisa w ap fè? Otomatikman, ou te fin klike sou li. Enben, la, w ap klike kantite kòb ke ou vle. Ou ta di, m ap mete 100 reais sou li. Osito ke ou fin mete 100 reais, epi w ap di kontinye. Ou ta di se 200 reais, 500 reais w ap mete, oubyen 1500, m pa konnen. Wè li, 1500. Oubyen ou te di, ah, mwen mete 150 reais sou kont mwen. Wè li, li di w valor de boleto. Sa vle di w ap peye sou boleto. Ok, epi ou kapab toujou li règleman yo. Sa vle di pi piti kòb ou sipoze mete, li oblije 10 reais. Si l pi piti ke 10 reais, donk li p ap valide. Ok, osito ke ou fin fè l la, w ap klike kontinye. E ou menm ki ap viv andeyò de Brezil, pa egzanp, si w gen difikilte pandan w an Ayiti ou pa ka fè l, donk si w gen yon moun ki Brezil, ou kapab toujou fè l ede w san pwoblèm. Oubyen nan yon lòt peyi tou ki aksepte PayPal, paske an Ayiti yo poko aksepte PayPal. Ok, wè li, wè li, yo di w, seu boleto de 150 reais está pronto. Nou 6 me jodi a, li di ou kapab peye jiska 12 me, sa vle di mwen gen yon entèval devan. Ok, men e ankò li tou avize m se nan dia úteis, ou dia úteis la, sa vle di jou de la semèn. Sa vle di an wikenn pa ladann. Donk, m panse ti bagay sa yo kapab ede w. Si toutfwa mwen bezwen enprime boleto a, m klike la. Si m bezwen anrejistre l, m nèke klike la. M ta di m klike la pou m montre w kòman boleto a parèt. Ok, men li. Ale, men boleto a. 100 reais. Si toutfwa m vle peye sou kont bankè, m nèke rale telefòn mwen, epi m tou peye. Men kòd la la. Wè li? Men kòd la. Epi m ka tou peye l pa kòd sa tou, sa depan de jan mwen menm mwen vle peye l. Ok, osito ke m fin peye l, epi kòb mwen ap deja ale sou kont PayPal mwen san pwoblèm. Ok, san pwoblèm. Kòm mwen m pa vle rete sou li, donk se jis se yon ti demonstrasyon ke m t ap montre w. Donk m swete ke ti videyo a te satisfè w, e si vrèman l te satisfè w, pa bliye ou kapab toujou kite yon kòmantè, kite yon like, epi ede m pataje l pou plis moun kapab wè l. E anplis, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou wè n ap fè yon bon travay. Mèsi, se te Saint Louis Les. Bye bye, à la prochaine.